Lapolis apèn vide atè yon toutè Izo medam mesye, daprè enfòmasyon Izo te voye misye vin kontwole cha lapolis la, nan ki pozisyon ke cha a twouve l, ebyen nou pral tande koze, nou pral tande enfòmasyon, kijan e kòman misye fè tonbe, sitiyasyon an vrèman konplike. E yon lòt mesaj apèn lanse la ankò medam mesye, kote ke polisye yo kap plede lanse mesaj la men fò m ba nou yo, nou pral tande koze, enfòmasyon an anpil nan men m la, e n ap raple w ke nan moman an la, tout antre vilaj kontwole, lanmè a pou le moman se gad kot yo ki kontwole lanmè a medam mesye, Vilaj de Dye antoure, sitiyasyon an vrèman konplike, pran ti chèz ba n, m pral di n kijan e kòman e kiyès ki vide atè toutè Izo te voye vin kontwole blende a kòm kwa ki dispozisyon k pran se sniper sniper a pa jwe non nou al tande koze la bagay yo anpil la bonjou bonswa tout moun ki branche rezo enfòmasyon an se toujou yon plezi pou nou enfòme w chak fwa ke nou jwenn okazyon e l t ap vrèman enpòtan si w ta kite yon ti mo si w ta di ki kote w ap tande nou lè konsa n ap voye yon salitasyon espesyal a ou pandan n ap tou pwofite salye tout moun Etazini tout moun Sendomeng tout ayisyen alawonnbadè k ap tande nou toupatou dan lemond. San twòp literati, se yon peyi ki an danje, se yon peyi fòk nou sove, nou derape. Izo Vilaj de Dye nan moman w ap tande m la ki an gran difikilte anndan vilaj. Misye bezwen gen kontwòl kijan e kòman deyò a ye. Tande wi mezanmi. Misye bezwen gen kontwòl kijan e kòman deyò a ye, on fason pou l kapab konnen li menm pa ki mwayen ke l ap atake, paske nèg yo prevwa e pote boure, kòm kwa yo p ap tann pou lapolis antre sou yo, yo gen l ap mache sou lapolis, daprè sa k ap pale la. E, enben, misye te voye yon sèten de Vladimir ale pou l al kontwole kibò cha blende a ye. Men gon bagay Vladimir pa konnen. Gon polisye anndan cha ki rele Sniper, se vwa misye sa, banm ba nou ti bout nan vwa misye. Pa konnen. M salye tout moun ki nan gwoup la, tout tchoul yo, tout nèg k ap rikòde bagay nou yo pou voye, pou yo pibliye yo, pou voye ba manman a papa yo. Ban m di nou yon bagay. Èske kijan n santi nou? Nou pa santi n wont? Bon m di nou bagay, mesye dam wo eta majò nan lapolis yo wè, si popilasyon an di nou gen enterè nou nan ensekirite a, nou pa gen anyen pou n vin pale la tou non. Èske nou wè kiyès? Sniper, se polisye sa ki te mande anraje la, daprè enfòmasyon, gwo konplo ap fèt la pou yo ta transfere misye, paske yo pa ka revoke l konsa. Men m ta renmen yo, m pa ta vle yo transfere misye non. Paske yon polisye konsa k ap bay bon sèvis konsa, kòman pou transfere l la? Se misye ki desann toutè a. Kijan misye fè desann toutè a? Tande! Misye konn nèg yo. Se sa! Misye konn nèg yo. Kounya la sa k pase? Lè nèg la sou moto a ap vini, Sniper tou di a misye se yon bandi l ye. Kounya, gen polisye k pa kwè, gen polisye k pa kwè sa Sniper di a, ap di a ou pa ka touye nèg. Sniper vlaw vlaw! Li vide misye atè epi l di, sou misye n ap jwenn yon zam. Epi an reyalite, lè yo fouye misye yo jwenn yon 9 milimèt anba rad li. Sa vle di ke misye te vin mete antèn pou Izo, li te vin chache kontwòl cha a pou Izo konn pa ki mwayen e ki kote l ap atake. Ann bat yon gwo bravo pou Sniper e n ap kite w. Nou pral fin kite w tande dènye vwa misye te mete deyò a e n ap konprann ke peyi Dayiti pa piti e n ap konprann ke peyi Dayiti bezwen 500 sniper, 500 nèg ki gen tanperaman sniper pou nou soti nan katchouboumbe ke nou twouve nou jounen jodi a. Polisye yo lanse yon mesaj avan menm ke m kite nou tande dènye vwa sniper. Sniper a gwo bravo, vanyan gason. Si w tande vwa misye k ap di w ke nèg tchoul yo, banm, gade, banm replay li ankò pou n tande. Men m tou di w sa, se te pou mwen ou pa t ap viv toujou. Wè se pou mwen pa gen vilaj ankò. M tou di w sa. On pakèt kaka konn ap moute vin ba moun yo presyon ou pral sesi ou pral sela. Manti ou pa t sot nan vilaj. Mwen mwen t di w sa. Ou pa t sòti. Bon m tou di sa mwen menm. Ou wè kote m kanpe a la a? Bon m di w bagay, m pa konnen. Kòm pa gen moun ki vilaj. Menm on poul pase m ap fè, m ap bay tèt li. Èske nou tande, analize e konprann sa k ap degaje anndan Sniper pandan ke li nan cha a la menm? Sa vle di ke nou bezwen 500 polisye tankou misye pou nou antre vilaj. Enben se Sniper ki konnen misye se toutè l ye, pandan misye vini, misye ap vin met kontwòl, Sniper desann misye. Polisye yo pa ka kwè sa Sniper a di e vre, enben lè Sniper di ann gade misye gon zam, lè yo tcheke an reyalite, yo jwenn zam anba mayo misye. Enben, medam, mesye, Sniper merite yon bravo! Li merite yon bravo! Bat li pou li! Anvayi seksyon kòmantè a, moutre l lanmou. Bay Sniper lanmou pou travay l ap rann larepiblik. Se polisye sa yo nou bezwen. E pa polisye ki pral nan kòkòday a bandi k ap pran lajan, non! Se polisye sa yo nou bezwen, nou gen lòt bon grenn, tankou Sovajè, tankou lòt, ki pa, ki pati kite peyi a, paske yo pa t ap kapab. Men Sniper fè konnen li menm se la l fèt e la pou l viv. E m dakò avè l. L ap goumen pou l viv la. Fòk nèg a viv la. Si mwen menm m ale, lòt lòt ale, e pa tout moun ki prale. Nèg a di fò l viv la. Enben, hum. Gon mesaj ki lanse la tou. Kote ke Lapolis ta mande tou pou koupe kesyon dlo, tout sa nou konnen kouran, tout bagay nèt anndan vilaj. E pou kèk, pou moun ki konnen yo bon moun yo pou yo soti. E pandan y ap soti tou, gen y ap arete, gen kesyon y ap poze. E epi tou pou lafen kòmanse tou touye nèg yo anndan. E paske lanmè okipe tout kote okipe, misye pa gen yon pòt li ka fè la. Annatandan pou lapolis bay bwa kale a, l ap bay la medam mesye. E Sniper, Sniper ke m t ap pale nou de li a, m ap kite nou avèk dènye vwa misye te lage a epi n ap konprann ke gen vrè polisye nan lapolis la toujou, se sèlman volonte ki pa genyen bò kote dirijan yo. Tande.